Hi guys! Byenveni sou channel mwen. Si se premye fwa ou vin sou channel la, non m se Diana. So videyo jodi a, sa pral yon, kijan yo di sa, life update. Mwen pral pale nou de, you know, enpe bagay mwen vle fè pou nouvo ane an. Paske nou nan 2021 kounye a. M te bliye, bliye, bliye di sa. Bòn ane tout moun. M swete nou te pase yon bon fèt Nwèl avèk fanmi nou. M swete ane sa ta pi bon de ane 2020 an. So, premye bagay n ap pale de. M pa konnen si enpe nan nou te wè mwen te chanje non mwen sou channel la. Non mwen avan te Diana Graham. Mwen te ekri non sa paske nan tout bagay, nan tout social media, nan tout account mwen genyen, mwen toujou mete non sa. Non Graham nan soti, mwen renmen, kijan yo rele a, Drake. Mwen renmen Drake. Drake, mwen mete foto li la pou nou ka wè de kiyès m ap pale. Mwen renmen l anpil. Mwen wè li tankou se yon, mwen li tankou, m toujou ap di moun se mari mwen, bla bla bla. Ou konprann? So, m toujou te itilize non ni avèk non pa m, paske m renmen l anpil. So, mwen di konsa, fò m chanje, Kayla t ap di m sa tou, li di, poukisa se non sa m mete sou channel mwen an, poukisa se pa vrè non mwen mwen mete. So, ou konnen, mwa pase m t ap panse sou li, m di konsa, ou konnen, sa l di a se vre, m pa marye avèk Drake, bon non mwen se pa Diana Graham, se Diana Maslin. So, kounye a, channel la, non ni chanje pou Diana Maslin, ki vrè non mwen. Yeah, m te di konsa, you know, si se yon bagay ki pou mwen, m pa ka ap itilize yon non ki pa pa m. Konprann? So, pou tout moun konn kiyès mwen ye, se Diana Maslin. Alright. So, m te ekri enpe bagay m te vle pale de nan videyo sa. So, m pa bliye yo. So, m ap ba nou yon ti update de lekòl mwen. So, kounye a, lekòl la, m fini avèk the prerequisites, like klas ou sipoze pran anvan ou antre nan pwogram nan. So, mwen fini tout klas sa yo, mwa pase nan desanm nan m pase. Woo! So, yeah, mwen pase klas yo. So, mwa me, m ap pran egzamen an pou m antre nan pwogram nan. M ap eseye filme anpil anpil videyo paske kan mwa fevriye vini, m ap kòmanse ap etidye anpil pou egzamen an, paske se yon egzamen ki di anpil. Anpil moun vle antre nan pwogram nan, so li yon ti jan difisil pou antre. Li pa fasil pou antre. So, kounye a, m ap pran ti break. So, m ap eseye ba nou videyo, ba nou videyo, ba nou videyo. Paske se sa m te vle fè. Kisa m te vle di ankò? Oh, guys! Mwen bliye, bliye, bliye ba nou news sa. So, mwa pase, nou menm, nou fè channel la monetize. M ta vle di nou yon gran, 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 gran mèsi pou tout moun ki konn ap gade videyo mwen yo. Tout moun k ap share videyo yo, tout moun k ap gade videyo. M di nou yon gran mèsi. Moun m ta vle di gran, biggest, like, pi gran mèsi a se Eliant. M te gentan di sa dèyè kamera, m te di l mèsi anpil pou toujou ap voye videyo mwen yo monte. M apresye Eliant anpil. Yeah. But yeah, guys, channel la monetize. Mwa pase, m pa konnen poukisa m pa te di nou sa. Genlè m pa t ap panse lè m t ap fè videyo, like, de, twa videyo pase mwen yo. M pa, dènye videyo, se Christmas video. Yeah, m pa te sonje pou m te di nou sa, but yeah, channel la monetize. Sa, li te fè m kontan anpil. So yeah. On lòt bagay m te vle pale sou li. So, m kwè semèn k ap vini an oubyen semèn apre a, m ap pral New Jersey, m ap pral wè sè mwen avèk manman m. So, yeah. So, m ap fè anpil vlog avèk sè mwen yo, avèk manman m. Gen nan nou, si nou pa gade videyo m te fè epis la avèk manman mwen, al gade li kounya. M ap fè plis videyo avè li lè m al lòt bò a, pou nou ka wè manman m. So yeah, dènye update la, mwen te, kijan yo di sa, mwen te schedule, mwen te fè appointment pou m pran egzamen pèmi an, pou m kòmanse ap kondwi. Paske nou konnen, m gen yon ane la deja, epi fò m kòmanse ap kondwi. Paske, yeah. So, tout bagay sa yo, m ta swete mwen pase yo pou m kòmanse, you know, kòmanse santi tankou yon boss, you know what I mean? But yeah, m bezwen kòmanse kondwi pou m, you know, fè wout pa mwen pou kont mwen, pou m pa toujou ap depan sou moun. Mwen menm se yon moun m pa renmen depan sou lòt moun. Mwen renmen fè sa m vle fè yo pou kont mwen, and that's it. So, yeah. M swete ane sa t ap bon pou tout moun k ap gade videyo sa, pou mwen tou. M swete anpil, you know, success pou tout zanmi mwen, fanmi mwen yo, anpil kè kontan, anpil bagay sa yo. So, ta swete nou te renmen videyo sa, ti life update la. Pa bliye bay videyo an like, and pa bliye abòne. Bye guys!